Yon gwo bonjou, bonswa avèk tout Ayisyen frè m ki nan rejyon Santa Catalina ou Brezil antyè. Jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Mwen sot nan yon reyinyon avèk Polis Federal Chapeco sou kesyon natiralizasyon, pwoblèm ki genyen nan sistèm natiralizasyon Brezil. Mwen ansanm avèk konfrè mwen ki se Love, ki se yonn nan reprezantan asosyasyon Chantchele, mwen se reprezantan asosyasyon Abelardo Luz, ke Polis Federal te antre an kontak avèk nou menm pou nou te kapab vin nan reyinyon ansanm avèk yo pou nou te kapab esplike Ayisyen pwoblèm ki genyen nan zafè natiralizasyon. Jounen jodi a, pwoblèm ki genyen nan zafè natiralizasyon Brezil, ou pa bezwen vin dirèkteman nan polis federal pou kapab fè natiralizasyon. Sistèm lan online, sèlman w ap voye tout dokiman ki nesesè, y ap rele w vin fè anprent menm jan mwen menm mwen te fè. Ebyen, rezon ki fè yo te rele m nan reyinyon jounen jodi a, se paske Ayisyen k ap fè natiralizasyon yo koute moun k ap ba yo konsèy. Premyèman, Ayisyen, yo mande pou fè natiralizasyon nan peyi Brezil, fòk ou genyen 4 an pèmanan. Sa vle di kisa? Si w te rezide an 2015, lè w vin rive an 2019, w ap kapab fè natiralizasyon. Men tou, si w gen yon timoun Brezil ki gen 1 an, w ap bezwen sèlman 1 an. Ebyen, jounen jodi a la, Ayisyen pa respekte prensip, yo pa respekte lalwa, yo fè natiralizasyon. Depi yo moute sou sistèm lan, yo voye natiralizasyon. Ebyen, jodi a, mwen sot nan reyinyon, jan ke m sot di nou an la, Polis Federal pral kansela tout moun ki te fè demann natiralizasyon online yo, ke yo p ap ka fè demann sa ankò. Men avan yo pran desizyon sa, yo rele m pou m kapab vin nan reyinyon sa, etanke yon moun ki te fè pwosesis natiralizasyon, pou m kapab bay bon konsèy kijan pwosesis la ye. Men pi gwo pwoblèm polis federal genyen. Gon dekrè ki soti yo kòmanse aplike nan mwa fevriye a ki mande fòk moun nan gen yon sètifika ki fèt nan inivèsite. Si sètifika fèt online, w ap deplase ale nan lekòl kote inivèsite kèlkonk kote w te fè sètifika a pou kapab fè prèv la prezansyal. Sa vle di pou fè egzamen an. Yo pa asèpte sètifika online ki fèt dirèkteman online. Gen anpil moun ki koute pawòl. Gen avoka ki di kèlkonk, mwen konnen gen yon avoka k ap pran 2500 reais, 3000 real. Isi, nan FAPI, pou di ke moun nan pa bezwen kazye jidisyè. Sa se manti. Fòk ou gen kazye jidisyè w ki legalize anbasad Brezil, mezanmi, ki tradwi pa yon tradiktè juramentada público. Mwen menm mwen genyen l tou. E talè mwen pral moutre nou la nan videyo a. Fòk ou voye tout dokiman ki nesesè, tout dokiman ou wè nan lis la. Fòmilè, deklarasyon ki di ke ou p ap chanje non w, paspò w, tout paj paspò w, deklarasyon travay, ou gon deklarasyon ke retire nan INSS kèlkonk, e sètifika avèk tout relve de nòt, avèk pwogram kou a, ki di ke ou te fè kou a online, ke ou reyalize prèv la prezansyèl. Se sa k koz jounen jodi a la polis federal te rele m nan reyinyon sa. Isit nan kote nou ye la, nan Federal Chapeco, de janvye a rive jodi a la ki se 21 avril la, kote ke m ap pale ansanm avè w la, polis federal resevwa 300 pwosesis. Nan 300 pwosesis la, e sèlman 5 moun ki bon. Se 2 medsen ki se moun kiben, yon ayisyen ki se Joasaba, avèk yon senegalè, yon venezyelyen. Se moun sa yo sèlman nan 5, nan 300 moun sa yo resevwa, ki sèlman kalifye pou yo kapab fè dijital. Ebyen, tout rès moun sa yo, yo pral voye yo pa indeferimento. Kisa ki indeferimento an, mezanmi? Lè w voye pwosesis ou a, yo rejte l, yo di w manke yon dokiman, ou revoye l ankò. Kounye a, yo pran dosye sa a, yo voye l bay ministè jistis. Kounye a, ministè jistis li menm, li gen pou devwa li rejte dosye w la. Pa okipe avoka k ap di konsa, ou se refijye, ou pa bezwen kazye jidisyè. Ban m di w sa polis federal di m. Moun ki pase nan fwontyè menm jan mwen menm mwen te pase nan fwontyè a, men ki man l ye. Lè w antre nan fwontyè, ou fè yon demann refijye. Men apati de moman ke yo pibliye non pou yo ba w rezidans, ou pa refijye ankò, Konakre pran dosye demann refijye w te fè la, li sere l ke ou pa refijye ankò. Pa koute okenn avoka k ap di w ke ou pa bezwen kazye jidisyè ki fèt ann Ayiti ki legalize nan anbasad Brezil. Si w pran chans, ba yo yon avoka, fè dosye pou ou, w ap peye 2500 reyal, mwen regrèt sa pou ou, gen pase 295 dosye ki anndan polis federal, nou gade jodi mèkredi se yon jou feriado li ye, ki se rèchte l ap rèchte dosye bay ministè jistis, ke moun sa yo p ap ka jwenn chans yo pou natiralizasyon. Mwen soupriye w an gras, mwen pral kite nimewo telefòn mwen nan videyo sa, ou menm ki gen pwosesis ke ou te bay yon avoka fè pou ou. Nou konnen ki avoka k ap pran 2500 reais, 3500 reais, k ap fè w depoze avèk sètifika ki fèt enstiti federal la, ke yo pa asèpte, yo te konn asèpte, ke yo pa asèpte ankò. Kounye a yo mande se sètifika ki fèt nan inivèsite oubyen si w ka di fakilte, jan w vle di l la, ki rekonèt pa ministè edikasyon nasyonal e ke ou fè prezensyal, oubyen si w te fè ensino médio, si w te fè ENSEJA oubyen CERPEBRAS. Se jan de sètifika sa yo ke yo mande. Si paspò w espire, pa gen pwoblèm. Men sèlman, w ap eskane tout paj paspò w ke w voye ale. Paske polis federal la di moun yo sèlman eskane premye paj la, yo pa eskane rès yo. Ni kanè travay la menm bagay. Mwen soupriye nou an gras, polis federal la di ke Ayisyen ap kritike ke polis federal Chapeco pa vle travay, men san Ayisyen yo menm pa pran konsyans ke pou yo wè yo menm y ap bay pwoblèm. Senegalè gen anviwon 90. Tout Senegalè yo fè afè yo pwòp. Yo pa gen pwoblèm avè Senegalè. Men yo se Ayisyen k ap voye dosye, k ap bay avoka 2500, 3000 reais pou voye dosye pou yo. San kazye jidisyè, manke yon kòlonn dokiman. Sa k pi di nan jounen jodi a, gon Ayisyen menm ki koute yon avoka ki bay pawòl, ki antre nan lajistis kont ministè jistis ki di ke li gen dwa pou yo bay natiralizasyon. Ban m di w sa byen. Nan Brezil gen 4 tip de natiralizasyon. Gen natiralizasyon pwovizwa, gen natiralizasyon òdinè, gen lòt natiralizasyon ki se ekstrèòdinè. Enfin, natiralizasyon ke Ayisyen ap fè jounen jodi a se natiralizasyon òdinè. Li pa obligasyon. Ou ka fè demann nan la, ou rive nan ministè jistis, ministè jistis rejte w. Mwen swete w an gras, non pa m se prezidan Ti Okap. Mwen te chwazi vin rann ou sèvis la, vin patisipe nan reyinyon sa, se pou m te ka ba w bon enfòmasyon. Mwen panse ke yonn nan nou, sa m ap mande, pataje videyo a, ou menm ki te gen pwosesis natiralizasyon, ki te nan polis federal, Chapeco kansela pwosesis ou a, kansela l, rele dirèkteman nan polis federal oubyen antre an kontak avè m, w ap voye CPF ou ban m, mwen menm m ap voye l bay polis federal pou yo ka kansela dosye w la pou w pa pèdi opòtinite sa. Yon reprezantan. Pou m byen di nou, gade byen pou nou wè. Sa se kazye jidisyè mwen te fè pou natiralizasyon pa m lan. Li legalize anbasad Brezil. Mwen antre o Brezil an 2013. Mwen te pase nan refijye Akre. Mwen gen obligasyon pou m te legalize kazye jidisyè m. Dosye m mache nòmalman, ou menm tou. Ou gen pou devwa pou fè kazye jidisyè w ki fèt nan tribinal premye enstans ki se nan oubyen nenpòt kote w soti nan peyi Dayiti. W ap pase nan ministè jistis, w ap pase nan ministè afè etranjè epi w pral anbasad Brezil. Mwen konseye nou an gras, pa koute okenn avoka k ap di w pa bezwen kazye jidisyè, ke ou se refijye. Apati de moman w te fè demann refijye a, inikman w vin gen rezidans, ou pa refijye ankò. Se nan lalwa l ye mezanmi, fòk li legalize. Yon moun ki voye yon kazye jidisyè san legalizasyon, dosye w la ap rejte. Mwen mande nou an gras, nenpòt moun ki te gen yon dosye nan polis federal pou natiralizasyon nan moman la, M pral kite nimewo m pou kapab voye CPF ou, mwen menm m gen kontak dirèk avèk responsab la pou l kapab cancela. San sa, apati de jedi pou rive vandredi, tout dosye yo pral jwenn ministè jistis pou yo rejte. W ap fè 2 zan w p ap ka mande natiralizasyon ankò. M renmen nou anpil. Talè, talè. Konnen w antre. Pa bliye tou, si tout fwa w gen pwoblèm, sètifika lang pòtigè, sa se yon kontra mwen siyen avèk yon fakilte ki rele ITESA, ke mwen m kapab ede w jwenn sètifika sa. Mwen se pa mwen k ap fè sètifika pou ou. M ap jis fè yo mete w nan kou, w ap swiv kou, mwen se responsab pou pase moun egzamen. Men kontra nan men m la, ke mwen sot nan polis federal, tout bagay ok, m remèsye nou anpil. Love ap fin kontinye fè pwosesis la avè nou. Nou gen.